voye zago l nan machin sa ankò. Pwoblèm. Ok, ou mèt pale, kiyès? Gen youn ladan yo ki gen gwo vant. Nen l on ti jan gwo, li ouvè. Gwo vant? Nen ouvè, kiyès? M kwè li rele Papi G. Ah! M deja gen nimewo a, m konn kay misye, m konn kay misye. Oh, ou konn kay li? M deja, bon m di w m deja gen nimewo a. M byen kontan. Misye fè w mal, misye fè w mal oubyen? Non, li pa fè m mal non. Gon lòt ankò wi. On lòt ki gon ti bab, li gon chouk cheve nan tèt li. Ah! Ou wè sa, on ti bo. Ou konn machin nan bay gaz wi. Ou se ou konn machin nan bay gaz menm. Bay tete sa m rayi avè w la wi. Sa l gen la? Non, lage m non. Sa l gen la? Non, non. Vini, vini, pou vini, ann al chita pou m ka ekskize l. Non. Ann al chita pou m ka ekskize l. M pa renmen sa w fè m non. Timoun nou ye men nou pa ka jwenn yon dyaspora la ta ba kòb. M ap jere tout bagay menn. Prepare w baz. Nou an misyon. M a gon ti machin. Kounye a pandan m al nan 7 plis 3 a la, e Latouch wè manmzèl. Kounye a mwen m t anlè avèk yon ti fanm. Kounye a Latouch gentan ban m yon tèks. Kounye a m pran, kounye a m pran pòz pèp lan, m pran pòz Latouch se chofè m. Nou fò mesye. Nou fò mesye. Sa yo mature. Mesye. Bro, misye vin kote misye di m ki plan men. Nou te planifye sa byen lontan, m di misye nenpòt okazyon baz. Tout baton. Jwenn manzè baton. Ti mennaj misye a tou, m toujou jwe wòl chofè, ou konprann? Jis pou m ka kenbe respè la wi. On blòdè reson. Lòt ti fanm nan e nèg a prestans la, n ap ba l prestans. Vakabon! Ap pran nan fo prestans. Yo k pou pè. Papi G, men plan baz. N ap fini avè l. E nèg yo tounen enjenyè mesye. Men Samantha ki t ap rele m la li menm. Ou pa pran apèl li. M kite lòt bato fache. Nèg sa yo k ap byen pase. Nèg sa yo menm wè, menm sa menm m pa ka kenbe la. Kounye a la sa m pral fè la, m pral kòmanse rele manmzèl. Men sa w ap fè. E kòb sòl la m ap touche a Papi G. Ou wè m papa m ap nan kaka. Kòb sòl la m ap mete l nan men w pa fè tenten non papa. Prete m li. M ap prete w kòb la. Plis frechè. Frechè. Gade yon pawòl mesye. W ap chache nan pòch ou. Al pa la, al pa la. Ba on goumèt an lò m genyen. M ap prete w goumèt la baz. A monchè. M ap prete w tout bon, tout, tout. So, m ap ba w kòb sòl la baz. W ap rive tout an full aparans, on sèl lage l ye. San kontwòl. Ok men. Men sa m pral fè, m pral rele manmzèl la, m planifye. Epi tou m ap ba w tout dat yo ap nan men w monchè. Ban m dat la. Mwen menm sa m ap fè, m ap gentan jwenn goumèt la m di w lan, kòb sòl la prè. M ap annik ba ou l. Ou konprann? Epi pa fè flay papa. Wè jòf la papa? Ban m lè tout bagay beng beng pou m nan fenèt la baz. Manzè gentan viktim monchè, manzè gentan wè machin, manzè wè tout bagay. Pa jwe non papa. Mezanmi. E moman zorat nou deja pase. Mesye, apre sa banm pran kou tande baz. Yo, mwen banm kite nou la mesye, fò poze nèg la. M al lage kò a mwen menm. Mesye, enjoy. M pa vin jwe baz, mwen tou fin jwe la. Bay kreten an. Sa banm ta rele m toujou. Ah, ou pat ki pa lakay li te rele men. Cheri rele m rele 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 m aprè. Lè kòlè w la bese wa rele m. M eksplike w yon bagay m di w moun nan pa renmen mwen wap Lè kòlè w la bese wa rele m. Ba nan sa fè m mal. Ahan, e konsa? Enben ok cheri, pral vin avèw. Alo? Alo? Yow, aha, prepare w. M gen deal pou ou. Enben ok, m ap tann ou, mèt voye enfòmasyon mwen, ou konnen m ap jere sa byen fasil. Enben ok, m ap tann ou baz. Mhm. Prepare w baz. Nou an misyon. Dakò. Mhm. Ah bon? M ap tann ou baz. Mezanmi jan Paola smart pou Paola pran nan kou sa mesye ooh antouka mwen menm map tann li la mwen menm fòm bon sou yo mwen oh m paka pran nan kou sa Paola pran nan la mesaj la map tann la pou voyel mwen la poum ka rive sou moun yo la mwen menm dat sa mezanmi ooh. Li gen chans. Oh, e pa e tou pre m nan la? An, m pral jere sa pou yo la nan sou de ti chèz. Talè la m pral fè yon ti flannen deyò a la. Epi mwen menm menm pou m rive sou yo. An. Ah, ti fanm nan la, wè sa l ap fè la. Yo, Gigi, misye ap kraze telefòn ou, man. Yo, big, m ap pote bagay la pou ou talè, man. Misye pa konn sa m ap regle nan lari a, man. M ap vini, papa, yon ti mango m ap manje la, m ap pot bagay pou ou, papa. Mete m cho, man. Pil mesaj apèl manke. Bonjour. Bonjour, demoiselle. Kòman w ye? Anfòm wi la. E pa nan zòn nan w abite la? Ya, nan zòn nan m abite. Oh, ban m di w on enfòmasyon m ap mande w wi. Ok, pale avè m. Ou pa rekonèt on mesye ki gen gwo vant, e li gen yon gwo nen? Gwo vant, gwo nen? Wi. M pa wè kiyès non. M pa wè kiyès non. Ebyen ok, ou pa rekonèt on lòt ankò ki gen on ti bab epi l gen on chouk cheve nan tèt li? Ah, men non. Se ke m fèk abite bò isi a, m fèk parèt bò isi a la. Ah, ok. E konsa sèlman m te ka ede w? M panse sa. Ebyen ok. Dakò. Mèsi. Dezole. On lòt fwa. Dakò. Ok. Ban m di w, m kwè gen youn ki rele Papi G nan rue 2 a. Ah, dezole, dezole demwazèl. Se ke m fèk vin bò isi a. M pa konn twòp moun bò isi a. Dezole. Ah, ebyen dakò, mèsi. Pa gen pwoblèm. Dakò. An pasan w bèl anpil wi. Mèsi. Bon bagay. Shit. Wow. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm. Silvouplè, vin pale, silvouplè. M se Jimmy, e ou menm? M se Beyou. Beyou. Sa fè w ap mache alè sa pou kò w? Bon, e de jenòm m ap chache la wi, m pa konnen. Ou ka konnen yo, ban m mande w yon ti enfòmasyon. Bon, pale kanmenm, paske m prè pou m ede w nan tout sa w bezwen la. Ok. Gen youn ki gen. A kondisyon. Oh. Ki kondisyon? Alafen ke w ap ban m nimewo. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok, ou mèt pale. Kiyès? Gen youn ladan yo ki gen gwo vant. Nen l on ti jan gwo, li ouvè. Gwo vant, nen ouvè. Kiyès? M kwè li rele Papi G. Ah! M deja gen nimewo a, m konn kay misye, m konn kay misye. Oh, ou konn kay li? M deja, bon m di w m deja gen nimewo a. M byen kontan. Misye fòmal, misye fòmal oubyen? Non, li pa fè m mal non. Gon lòt ankò wi. On lòt ki gon ti bab, li gon chouk cheve nan tèt li. Ah! Ou wè sa, on ti bo. Epi, w ap ban m nimewo a lè m mennen w kay lòt la. Bon, pa gen pwoblèm, m ap montre w. Ok, ok. M al montre w kay Papi G. Wi. Èske ou pa ka pran m pou m travay avè w pou chak lè w ap mache nan lari a, pou m ka sèvi w parapli, pou ti vay, ti pousyè, pa nan plede ap vole sou ou, hein? Ok, pa gen pwoblèm. Ou poko. Ou poko asire m ke w ap ban m ti bwa non. Wè m gentan fè tout mache sa yo. Depi ou pa fè l, m ap demonte w kay la, m ap di w e pa la l te. Ok, m ap fè l pou ou, pa bezwen enkyete. Ou wè, konnen se kay moun ou pral monte. M pa vle pou l wè si se vin ou mèt avanse la. Sa se kay Papi G. La? Wi, anndan la kay Papi G. Anba nèt la? Wi. Mwen frape, mande pou Papi G, epi w ap jwenn li. Pa di se mwen non ki vin montre w li. Non, m p ap di sa. Kounya la, kisa w ap fè? Ti bwa? M fè tout mache sa. M fè tout mache sa kounya pou yon ti bo nan tèt. Ok, ok. Oh, oh, non. Non. Non, mwen pa abitye pa la l rete. Oh, bon, di m la l rete, ou di m pa la l rete. Non, men w ap fè ti bwa pou mwen, epi m ap Ok, ok, m a gentan fè lòt. Non, kòman w a gentan? Kote m pral wè w kòm non? Wi, m a fè l pou ou. Non, non. Enben, sèl kay Papi G ou konnen? Oh, non, e nimewo w poko genyen an? E nimewo w poko genyen an? Enhen. Ou bliye? Papi G ap mache kouche jenn fanm nan Sendomeng, kounya w ap mache lakay li. Men ou pa konn sa pou m fè? Oh! M gentan wè sa l ap koze avè w. Papi G gen madanm. Papi G gen 2 madanm e l te renmen ak yon kouzin mwen, l fè 2 pitit ak yon kouzin mwen, l pa okipe l. E mwen, pafwa lè m touche nan travay mwen, m touche 100 mil pèso, 100 mil pèso pa 15 jou, epi mwen menm m ba yo yon 5 mil pèso ladan l, yon 20 mil pèso ladan l. Tankou mwen menm ti pwoblèm kòb sa e mwen k konn ap ede Papi G. Papi G ap plede an gwòs fanm, lage. Gwòs tou? Hein? Gwòs tou? Jean! Jean! Sa k genyen frè? Oh. Yo, pa fè m tenten konsa non. Sorry bro, sorry bro. Ki bagay sorry bro sa? Men m ap ret tann nèg la depi maten men nèg la pa janm pot bagay la. Kòman w pa t konn nan kisa m te ye baz? Kòman m pa t konn nan kisa w te ye a? M te ba w yon bagay mwen menm. Ah, antouka m pote l pou bro. Baz an m di w, si w pa ka pran bagay mwen nan men m pou pote ban mwen achte anba, pa prete bagay mwen menm. Nèt. Bon te di w ap rele men m rele w pa rele. Rele w pou kisa? Baz m ap ret tann ou anba ri a. M mèt ann ale. Sèlman yon gwo bagay m fè pou ou la. Wi m konnen ou mèt ann ale, pa mwen di w m ap fè papye. E nimewo w poko genyen an Ou wè tout mach w ap fè m fè? Kot tout mach m fè? Oh, bon, bon, nou te la talè mwen. Kèt, m granmoun fè sa m vle, m montre w kote m vle avan. Ki non ankò? Beyou. Beyou. Kòm ou pa t fè ti bwa mwen nan bouch, men la, w a gade lan sou kay sa ok. Oh non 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 non. Non, Ou gentan ban nimewo m. Sa sa gade m. Sa sa gade m. Non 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 non. Ou te ban m ti, e la ou te ban m ti bwa wi. Ok, m ba w nimewo a. Ebyen, si w ekri m m p ap reponn ou. M bay Papi G. M p ap reponn ou. E la, ou p ap reponn mwen. Ou te mèt pa reponn mwen, m a reponn ou. Vini. Montre m li, montre m li. Non, w ap fè ti bwa nan bouch mwen pou m montre w li la. Ok, ou mèt montre m li aprè m ap fè l. Non, w ap fè ti bwa mwen nan bouch avan. Non, nan bouch avan. Oh, oh. Pa fè sa. Rele lapolis mwen. Ah. Rele lapolis mwen. Ok, m ap fè ti bwa pou ou Non, anben la. Kòman aprè a? M ap fè l pou ou aprè. Non, non, kounya la w ap ban m ti bwa. Ebyen ok, kòm ou pa vle, e ka la m te just bezwen konnen, m konnen l ou mèt ale. Ou mèt ale. Anben. Shit. Ou pa konn nan kisa m te ye menn. Ban m di w yon bagay baz. Ou wè mwen, m ap toujou nan pran ansanm avè w baz. Jimmy a okipe menn se anndan baz. Ban m di w, m ap toujou nan pran ansanm avè w frè. Depi w wè w prete bagay mwen nan men m, ou pa ka ban mwen l atan baz, pa prete bagay mwen. Pòno w ap edite la? Pòno, wi pòno m ta edite. Ou konnen reyalizatè pòno. Yo, antouka men m pote l. Epi baz mwen ap pede rele w men w ap pick up kounya la. Ou konnen w pa t konnen bro, m te gon bagay m t ap fè. Ki bagay m pa t bezwen konnen pou nou menm? Non, non. An bon baz. Sa fè kòlè pou sa menn. Ah mwen li m pa fè kòlè pou li a. Ok papa. Shit. Ya madanm, ban m di w non. M pa sonje ki bò mwen te ale lopital la ansanm ak bebe a. Men m panse se ti kine m t ale avè l. M ap gentan ba w repons pou sa, oke? Ya, bèl bebe. Limena! Limena bay pou Kerwin wi. Woy! Lajan kay ou a prè deja? Li poko non pitit. On apèl m pral fè la, ban m rele Latouch. Apèl ou pral fè? Ah, poze w non, bon m di w m pral rele on nèg la, sa gen la. Mete w deyò a kouman? Mete m deyò, ou panse yo ka mete m deyò nan kay nan Sendomeng? Mete m deyò. Di m non, sa k pase? Hein? M gen zen pou ou wi. M gen zen. Ou konn tande zen? M gen zen pou ou cheri doudou. Hey. Alo? Alo? Wi. Kòman w ye la bèl bebe? Alo? Non, mwen anfòm la. An m di w, mwen nan wout la m ap vin kote w, m prèske rive. Oh, byen mwen la wi, mwen lakay la wi, mwen kanpe sou balkon an, m ap tann ou, pa gen pwoblèm non. Ah, pa gen pwoblèm nan. Oh, byen ok cheri a. Alo. Yeah, baby. Anfòm. Menm kòman w ye la? Anfòm. Oh, kòman w reponn mwen konsa cheri? Anfòm, anfòm. Sa w konnen. Baby, sa w konnen m gen la? Pale avè m cheri. M bezwen 5000 pèso la cheri, paske m gon pwoblèm. What? Damn. Pa bezwen moute, tou pase, tou pase yon kote anba. Oh, byen ok, ou mèt tann. Sa gen la baz? La anfòm wi. Sa pase jodi a 18 wi. Ah wi, pou bay kay la. Jodi a 18 men, sa rete depi 15. M ap jere tout bagay, m te sòti avan yè, m t al regle bagay kay la, epi sa te mal pase. Se sa fè m pa gentan rele w pou m ba ou l wi. Avoka ap rele m la, m pa ka reponn li, m pa ka reponn li. M ap jere sa, m ap jere sa, m ap jere sa. Bèl timoun ou ye men, ou pa ka jwenn yon dyaspora la ta ba kòb ou. M ap jere tout bagay men, ou pa wè m p ap bay blag non men. Pa gen pwoblèm, si w vle m ka peye l pou ou. Oh, poukisa w sezi konsa a? Oh oh. Ok, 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 men sa m ap fè. M gen yon dyaspora la men, m ap annik rele misye, ok, epi tout bagay ap fèt, ok. Ok, pa gen pwoblèm non. Ok, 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 n ap pale talè. Dakò, m ap tann apèl la. Ok, shit man, manzè sot al manyen men l fè makèt, tout bagay. Dènye fwa l vin lakay la, oh, li gen règ li, li di m 5000 pesos, shit, sa m ka fè la? M ta ba l on nèg lòt bò, but li pa p vle voye foto bòbòt a li, pase fò l ta jape anpil nan apèl sa anvan pou nèg sa ba l kòb sa. Shit, m al tcheke Instagram li, m pran kèk foto m voye ale. Fò m fè yon jan kanmenm. Shit, manzè genlè pran m pou makak menn. Kisa? Ayy! Kaka! Li panse m rakwoche. Enhen. Antouka, pa dòdè pou makak. 5000 peso. E Jimmy k gate yo nan Sendomeng ak GGN. La mwen ap jwe. 5000 peso. Kòb sa. Lage l nan men Jimmy pito tande. Sa depi yo wè fanm gwo mouda. Ya kouri bay kòb la. Latouch! Latouch! Oh. Kiyès k ap rele m anba la? Kilè Papichi k ap rele m anba la? Latouch! Yo! M ap benyen! T'inquiète. Ap tann mwen. Machin nan genlè vin pran la. Shit, m lave bokou lave. Ay, gaz. Damn. Shit. Latouch! Latouch! Sista m pa la non. Pote yon bagay pou mwen, sa w jwenn pote pou mwen. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Oh, oh sista m manke bliye wi. Love gen pou vin kote m nan la, depi l ta vini la ou mèt di l ret tann mwen. Epi Paola tou li gen pou l vin kote m la. Si Paola ta vini, di Paola m ap vin kote l pita tande. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. M ale sista. Ok. G m ap vini menn. Sa yo pa remet anyen nan men nou. Sa yo. Sa fè wè Jimmy menn. Ni GGM, ni misye. Depi nèg sa yo prete yon bagay menn, y ap mete w cho menn. Nou pa ka tann kout bagay la ba yo menn. Shit man. Y ap mete w sans souf. Latouch! Latouch! M ap tann ou frè. Men sa pede rele nou menm. Voye kle a frè m. Kote pou mèt tann mwen papa. Menm la frè m. Gade yon bon van freken la epi yon solèy cho deyò a menn. Kle a. Gen la kolo. Lave m nan pral lave l la. Hein? Lave m nan. Lave machin nan. Fò machin nan fre. Gen bagay w ap fè fò machin nan fre wi menn. Wi lave m nan pral lave l. Ap vini frè m. Pita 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 m ap ba w bri menn. Yeah. Shit, misye te mwen de mitan kou menn. Ale kaka. Fè l ale non Jezi, fè l start non. Latouch! Ki kaka sa menn? Baz, yanm bon machin de mitan misye misye di machin nan gentan pa gen gaz menn. Monchè, vire kle a, vire kle a byen menn. Bon, bon konn machin nan pa gen gaz menn, misye konn ou konn machin nan pa gen gaz menn. Baz, se te sa m rayi avè w la wi. Se te sa m rayi avè w la. Bon machin, bon machin de mitan menn, misye misye pran machin nan. Misye oblije tire kou sou mwen la. Men kle a baz, al fè, al fè gaz la non baz. Bagay sa fè m pa ka fonksyone avè w wi menn. Bon machin de mitan menn ou gentan pran machin nan ou pa bay gaz la ladan l menn. Ou oblije tire kou sou mwen menn. Baz al fè gaz nan machin nan baz. Ebyen m bezwen machin nan pou m sòti baz m al regle afè m wi baz. Ou fin konbyen gaz ou te mete ladan? Baz 2 mi ou pa t wè 2 mi m te ba ou l baz. M poko blan men wa mete l. Latouch, latouch, latouch. Gade yon bote. Yon bote. Waw. Bon kle a nan menm li ye Papichi. Kouman w pa lave l la? Pran kle a. Ban m ban m kòb la ban m kòb la al fè gaz la. Ok. Sa anfòm wi menn. Ban m kòb la, ban m kòb la. M ap vini pou mwen la. Ban m al pa lave l pito. Ban m al pa lave l pito. Mèt nan lave l, al pa lave l la.